Kòmsi pou m dakò, m se Ayisyen, pou sa pa konsène m, pou sa pa di m anyen. M voye je m lopital jeneral avanyè, gen yon moun ki atache nan lopital la. Yo di l, apa tout malad ale, ou menm ou pa ale. Li di, enben, kibò m prale? M pa gen moun, fanmi m abandone m la. E la m te konn viv, e la m te ye. Lè yo fè ti manje a, yo pot ban mwen. M pa gen pèsòn, m pa gen doktè. Gen malad menm k ap mouri pandan y ap filme, malad k ap trepase, mò kouche menm kote ak moun. Pa gen moun ki pou al pran swen yo. Sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Ah! Menm si sa pa di w anyen, m pa pale avè w ankò. Bon, m leve tèt mwen, m gade Bondye. Seyè, sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Nan chak katye k pase, m wè moun atè, mò y ap konte, kadav y ap konte. Sa pa di w anyen, Seyè. Seyè, sa pa di w anyen. Seyè, sa pa di w anyen. Avan yè m ap gade yon videyo, sa tèlman fè m mal, li revòlte anndan m. Yon timoun k ap pwoteje manman l, yo vin chèche l, y ap di yo pral avè l pou yo pran swen l. Li di, o, lè nou pran m, nou kite manman m nan lari a, sa l pral manje, sa l ap bwè? E mwen k mande wi pou m bay manman m manje. Sa l ap bwè, sa l ap manje? Nou te gen kay nou wi, nou te gen kay nou, nou te gen tout afè nou wi. Se mete yo mete nou deyò wi. E kouri n ap kouri wi. Seyè, sa pa di w anyen? Sa poko rive nan zòrèy ou toujou? Sa pa di w anyen? M ap gade yon dam k ap pale avè m avan yè, l di, Pastè, ou gen dwa pa konprann sa m ap di w la. Lè m pral achte malpas, m konn ale, mwen menm pou kò m chaje yon konntenè pou m vin avè l. Kounye a menm m bezwen fè yon sòs aransò pou pitit mwen, m pa ka pran l non, m pa ka fè l non. Yo pran kòb nan men m. M depanse, m pèdi plis ke 300 000 dola ameriken. Yo pran yon premye fwa, yo pran m yon dezyèm fwa, yo pran m yon twazyèm fwa. E gen yon kote m rive, m kriye, m di ti mesye sa m pral fè. Yo di sa pa gade yo. E kounye a la se ti kay m te genyen, m te gen twa kay. M vann toule twa pou m ka peye labank. Epi dam nan kòmanse kriye. M ap gad fanm dam nan, m pa ka di l anyen. Epi zantray mwen ap rache. M ap di Bondye, sa pa di w anyen toujou, Seyè? Sa poko janm di w anyen? Waw! Ou fin pran 2 minit 45 segond pou tande mesaj sa. Èske sa pa di w anyen? Malerezman, mwen pa konn non jèn pastè sa, men mwen wè se yon ekstrè nan yon prèch ke l te preche nan Legliz de Dye, Fontamara 37. Mwen rankontre prèch an sou TikTok, mwen chwazi pataje l avèk nou. Malerezman, m pa konn non jèn pastè sa. Men m panse se pa non an ki pi enpòtan. Sa k pi enpòtan se mesaj la. Aprè w fin tande yon mesaj konsa, sa pa di w anyen? Sa w tande jèn pastè sa li rakonte nan prèch sa, se reyalite yon grann pati nan popilasyon ayisyèn nan jodi a, sitou moun k ap viv nan kapital peyi an. E pastè a, kantite moun ke l ka rankontre yo, yo trè minim. Sa vle di gon grann pati l pa ka rankontre. Ok? Donk sa w tande l rakonte la, gen dè milye Ayisyen ki nan menm sitiyasyon an. Sa pa di w anyen? Ou pa gen anyen anndan w ki reveye lakay ou lè w tande jan de mesaj sa yo? Antouka, m panse jan de mesaj sa yo, se mesaj ke n sipoze pataje. Pa kenbe mesaj sa pou kò w. Pataje l avèk yon lòt. Wi, se vre, m konnen gen moun ki pral tande l, k ap kriye, paske gen Ayisyen ki vrèman sansib. Men, pataje l. Mesaj sa dwe rive sou plis moun. Antouka, m ale. Se te zanmi w. Kenson, n ap kwaze nan lòt videyo. Si w konn non jèn pastè sa, fè m konnen nan kòmantè a, konsa m ava al chèche plis pawòl misye. Ok? Mèsi. Tchaw.